Salut tout moun! N ap di w byenvini sou chanèl Info Plus Tube la pou yon lòt videyo. N ap di mèsi a tout moun ki abòne ak kanal la e n ap bat yon gwo bravo ak ou menm k ap gade videyo sa a ki pral abòne kounye a menm. Nan nouvo videyo sa a, mwen pote pou ou 4 kont Instagram ki trè enteresan ke yon moun ka vizite oubyen swiv ki pale de plezi seksyèl lakay fanm yo san kache anyen oubyen nou ka di san tabou oubyen san lang de bwa. N ap mande w kite yon kòmantè pou w di nou kisa ou panse de videyo a. N ap raple w ke pral gen anpil prim k ap vini pou fanatik yo. Kidonk ou gen enterè pou w abòne ak chanèl la. Avan ou gade videyo a, n ap envite w gade kòman ou kapab abòne ak chanèl la e sitou aktive klòch notifikasyon an pou w ka jwenn chak videyo ke nou poste. Se sèl fason ou ka ede nou avanse. De nos jours, gras ak evolisyon sosyete a, fanm yo batay anpil pou egalite yo. E sitou se nan tout sans. Malgre tout batay yo mennen, gen anpil sijè ki rete tabou nan sosyete a, sitou lè y ap pale de koze relasyon seksyèl kay medam yo. Se poutèt sa, gen kèk entènot ki vle libere koze sa, yo kreye yon platfòm pou pataje ide e pote kèk konsèy sou zafè jwisans kay medam yo. Pou n pa fè videyo a twò long, n ap di w non kont sa yo, e si w enterese, ou ka al chèche yo sou Instagram e swiv yo pou w ka wè de kisa yo pale e sitou aprann kèk bagay ou pa t konnen de jwisans oubyen de relasyon seksyèl oubyen de sa nou rele ògasm kay medam yo. Youn nan paj ki pale de sijè sa anpil sou Instagram li rele Orgasme et moi. Majorite ayisyen pa gen aksè ak sa nou rele edikasyon seksyèl la ni nan lekòl e ni nan fanmi. Paske jiska jodi a li rete yon tabou nan sosyete nou an pou moun ap pale de fè bagay. E sa ka rive ou gen tout tan w ap viv ak manman w ak papa w san w pa janm wè kote youn bay yon lòt yon ti bo sou bouch. Ebyen Orgasme et moi se yon paj ki pibliye anpil temwanyaj de anpil moun sou koze sa e li prè a reponn kesyon entènòt yo tou sou zafè seksyalite keseswa sèks anal, klitoris, plezi feminen ak konsantman. Sou paj sa gen anpil sijè ki debat san tabou e san lang de bwa, dayè lide paj sa se pou pwopoze yon edikasyon seksyèl konplè e de kalite. Lòt paj Instagram ki pale de sijè sa ankò, li rele Ta Jwi. Tèlman gen bagay pou di sou ògas feminen an, Dora Mouto se youn nan moun ki konprann sa byen e se pou rezon sa li kreye paj Instagram nan ki rele Ta Jwi. Nan paj sa, li poste temwanyaj medam yo sou sa yo rele ògasm lan, pou n pi klè, sa yo di nan lang pa nou jwisans fi a oubyen lè fi a ap vini. Daprè yon ankèt yo mennen ki fèt nan ane 2015, gen 49 pousan fi ki reponn ke yo toujou gen anpil difikilte pou yo vini. Se poutèt sa, Dora Mouto kreye paj sa, kote objektif li se pou l mete zafè jwisans fi nan kè yon deba oubyen yon konvèsasyon pou ka libere fanm yo de anvi sa ki se youn nan moman fanm nan santi l pi byen nan vi l. Jouissance Club se yon lòt paj Instagram ki pale de sijè sa. Kisa ki pi konkrè ke yon desen pou konprann pati ki pi esansyèl nan yon plezi? Ebyen atravè kèk ilistrasyon, June Pla ki se kreyatris kont Instagram Jouissance Club bay kèk konsèy enpòtan pou mennen yon fi nan setyèm syèl. N ap raple w non sèlman li kreye paj sa, men li ekri yon liv tou ki pote menm non ak paj la, ki se yon manyèl dedikasyon seksyèl ki pot anpil nouvote e aprann kòman ou ka bay moun ou plezi nètalkole, libere de tout konplèks e sitou avèk anpil lajwa. Kidonk, mwen envite w ale gade paj sa oubyen abòne avè l pou w ka jwenn chak temwanyaj oubyen chak foto ke yo lage ki pale de sijè sa si w enterese avè l. My Dear Vagina se yon paj Instagram ki pale de sijè sa a tou, menm si se sou yon lòt fòm. Pati entim medam yo te parèt envizib dans la totalité, e sa tèlman klè, se jis an 2017 ke aparèy jenital feminen an te resi parèt nan tout totalite l nan liv ke yo anseye lekòl. Pou remedye ak sitiyasyon sa a, kont Instagram My Dear Vagina deside mete alonè aparèy jenital fanm nan sou fòm metafò. Atis la desine vajen an e li prezante l sou plizyè fòm, tankou atravè de bato, de fwi ou ankò de peyizaj. Sa montre kòman Laura Strombocchi ki se kreyatris paj Instagram nan gen yon lanmou espesyal pou pati jenital fanm. Mèsi paske ou gade videyo a rive jis nan bout li. N ap mande w kite yon kòmantè pou di nou kisa ou panse de videyo a, epi abòne ak chanèl la e sitou aktive klòch notifikasyon an pou w ka jwenn chak videyo ke nou poste, se sèl fason ou ka ede nou avanse. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.